Timoun apwoche, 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 apwoche. M t ap tann aswè a pou m te byen abiye m la, pou m te vin pataje buzz sa ansanm avèk nou. Men m pa ka tann, m se yon moun kè m cho tout tan. Lè m jwenn yon bagay ki bon, lè m jwenn yon zen ki cho pou m pataje avèk nou, m pa ka tann nan aswè, fò m lage l nan lestomak nou la kounye a pou eksitman an pa ale. Gon buzz la k ap poze an Ayiti la, anba anba, m bezwen buzz sa eklate. M bezwen buzz sa eklate atravè lemond. Kote Ayisyen yo ye, kote frè n ak sè nou ye, m bezwen buzz sa eklate. Buzz sa, se yon buzz ki rele Chicken Fiesta. Chicken Fiesta. Ki nan ri Panamericaine, cheri m nan yon restoran k ap fè yon buzz anba anba an Ayiti. Se sèl restoran yo pale m de li menm, sa se yon makomè m, m ta pral voye yon ti kòb ba li pou l te fè yon ti fèt pou yon fiyèl mwen. Li di m makomè, ou konn kijan bagay yo ye, ou konn kijan to lajan ye an Ayiti, ou konnen lè w voye ti kòb lan, yon fwa ke yo ba ou l, se an Ayisyen y ap ba w kòb la, yon fwa ke w chanje li, yo ba ou l chanje, ou achte avèk li, li pa ka regle anyen ki serye paske bagay yo tèlman chè an Ayiti. Li di men pitit fi m gon restoran nan ri Panamericaine ki rele Chicken Fiesta. Ou gen dwa order online, ou ale nan sit yo a ki www.chickenfiestausa.com. Ou ale nan meni an, ou al tcheke tout sa yo genyen a offrir. M ale efektivman vre, m al tcheke meni an, ce qui veut dire ou pa bezwen moun nan al fè vagabon, al fè bandi kase men yo nan machin. Paske jan bagay yo difisil sa nan peyi an, malere malerèz ki pa gen manje ap wè moun avèk pwovizyon nan men yo, y ap fè zak sou ou, ce qui veut dire Chicken Fiesta vin delivre dirèkteman lakay ou nan tout kote an Ayiti. Chicken Fiesta Pòtoprens, ce qui veut dire, m pa konn si yo pibliye yo fè delivrezon tout kote an Ayiti, men m konnen Chicken Fiesta, ou gen dwa fè kòmand lan tout kote atravè lemond, ou gen dwa New York, ou gen dwa Boston, kèlkeswa kote ou ye nan USA, an Frans, an Ewòp, tout kote apati nan tout pati Ewòp yo, yo ba ou opsyon sa a. Yo gen mòd de peyman pa yo, ou gen dwa fè peyman pa Zelle, pa Cash App, pa PayPal, pa Cash, PayPal, Zelle, Cash App. Ou gen dwa, m ap mete enfòmasyon an anba videyo sa lè nou wè. Paske m tèlman eksite. Zanmi m nan rele m, makomè m nan rele m. Gade, li tèlman ap fè konpliman, se pa de moun li refere avèk Chicken Fiesta. Chèf Chicken Fiesta a, se isi Ozetazini ke l fè etid culinary l. So, ki vle di se yon moun, li trè popilè an Ayiti. Chicken Fiesta ba w opsyon lunch, yo pibliye, y al delivre, y al fè livrezon lunch, yo fè catering, yo cater party, yo cater maryaj, yo cater batèm, yo cater kominyon, kèlkeswa sa w ta bezwen, Chicken Fiesta ap ba w sèvis an 2 tan 3 mouvman, manje a frèch lè l delivre. M al tcheke meni an, ban m di nou yon ti pawòl mezanmi, Chicken Fiesta, li ba w pizza, chicken wings, yo ba w, nou menm ki renmen Chinese food, yo ba w yon Asian fusion avèk yon taste, avèk yon flavor, yon gou ayisyen. Lambi, fruits de mer. Gade, meni yo an ekstraòdinè. Tcheke Chicken Fiesta. M pa ka tann kilè m al Ayiti. M pa ka tann kilè pou chèf Ayiti yo bay Ayiti yon souf pou m antre an Ayiti. Pou m al nan restoran Chicken Fiesta ki lokalize l nan ri Panamericaine, mezanmi. M ap mete tout enfòmasyon yo anba pou nou. M tèlman eksite. Mezanmi, buzz sa a, nou menm ki gen ti mennaj nou, ti boubout nou, nou menm ki pa vle madanm nou konnen ke nou vle fè yon bèl jès avèk medam nou sou kote, mennaj nou sou kote yo, rele Chicken Fiesta. M pa pwomote pou n ap fè sa k pa sa non, men nou konnen ke m te pwomote l, m pa pwomote l, nou konnen n ap fè ti pa chat nou pa dèyè. Alò mesye yo, nou pa bezwen se lè medam yo al Sendomeng pou yo manje bon manje. Se pa lè nou menm nou antre isi, Ozetazini, Lafrans, o Kanada pou n ap manje bon manje. Chicken Fiesta ba nou sa an 2 tan 3 mouvman. Yo gon meni ki ekstraòdinè, men yo gen bon desè. M t ap gade, m t ap swiv. Chicken Fiesta pa konnen si m ap fè sa la pou yo non. Tonnè kraze m ta antre an Ayiti. Chicken Fiesta bèdo mete m chita, ban m manje fri pou m manje. Paske fò m fè lwanj pou Chicken Fiesta sa. Nou menm ki bèl boubout nou, bèl mennaj nou, nou pa vle madanm nou konnen ke n ap angrese medam an Ayiti. M konnen sitiyasyon grav an Ayiti. On lòt bagay ankò mezanmi, m pa t konnen. Chicken Fiesta fè livrezon nan tout kote Pòtoprens. Menm nan Vilaj de Dye. Sa ki vle di depi w gen lajan w nan dèryè pòch ou, yo pa diskrimine. Yo pa nan pwob ki, yo pa nan sitiye, sa k te la, sa k pa t la. Depi lajan nan mouda pòch ou, ou ka peye, ou order, ou online, ou peye. Chicken Fiesta ap vin delivre lakay ou. 1, 2 tan, 3 mouvman. Alò, mezanmi, tanpri. www.chickenfiestausa.com. M ap mete tout enfòmasyon yo, m ap mete menm meni yo, m ap mete anba sa pou nou. M tèlman eksite de bòz sa, mezanmi. M di m p ap kenbe bòz sa pou mwen, paske m konnen gen anpil nan nou menm ki ta renmen fè jès sa depi isi. Nou pa bezwen voye lajan pou nou fè moun lakay nou yon bon, yon bèl jès, pou nou order pou yon fèt. Nou pa bezwen ap depanse lajan nou pa dwe depanse, paske pri yo, se bon pri yo ye depi isi nou ap peye. Epi nou voye al fè fanmi nou yon sipriz an Ayiti. Al fè mennaj nou yon sipriz nan travay li. Paske m konnen mesye Idmo, Sidmo, Koumo yo, nèg sa yo se nèg yo k ap bay bon sèvis an Ayiti. Alò, medam mwen yo, m konnen k renmen mesye militè mwen yo, m konnen anpil nan nou gen ti mennaj nou. Ti mennaj nou yo ki nan palè a, sipriz yo, voye yon lunch fè yo kado. Paske depi isi nou peye. Nou peye an ameriken, se ki vle di li koute nou mwens si n te chanje lajan an pou n te voye bay, kounye a pou n al achte. Alò, se ki vle di, mezanmi, nou achte l an US, nou achte l an lajan fransè, lajan kanadyen, kèlkeswa jan l ye a, Chicken Fiesta ap resevwa peyman nou an, paske yo menm, se yo menm ki inikman ki bay sèvis sa a. Yo la, yo bay sèvis la total. Alò, al sipòte Chicken Fiesta ki lokalize l nan Petyonvil, rue Panaméricaine. M ap tann nou, mezanmi. M ap tann nou. Share live sa a, share videyo a, paske fò nou ede, fò nou ede frè nou ak sè nou yo nan biznis ke y ap fè. Paske Chicken Fiesta, ha, m pral fiesta kò m lè m rantre an Ayiti. Hey, mesye yo, bay peyi a yon chans pou m rantre an Ayiti ak zanmi m avèk fanmi m yo, pou m al fete nan Chicken Fiesta. Fè l mache pou mwen, silvouplè.